Di matmwazèl, fè papi kado yon bagay non, Bondye a beni w. O o mesye, ou pa yon timoun menm w ap mande m nan. Ou bezwen bay moun maladi a? A nan lavi mesye, depi se pòv ou ye, menm timoun pa respekte w. Ooh Jezi, voye yon moun mwen non Seyè. Bagay yo pa bon mwen, bagay yo pa bon mwen, pa bon. Bonswa mesye dam. Bonswa. Eskize nou konnen mwen ap pase la m gentan konnen ayisyen nou ye. Sa vle di konnen bagay yo pa bon pou nou la. M pa konnen sa n genyen nou te ka fè m kado. M ta fè yon ti pen m manje. M pa konnen sa n la. Oh nou pa gen anyen non mesye, anba maladi sa tout moun andedan kay yo fèmen men nou pa gen anyen non. Nenpòt sa n genyen nou ka fè yon ti pen m fè yon ti dlo sikre. M ta soutni kè m. Non men bon, nou gen yon bagay la men se pou n t al regle yon bagay, ou konprann sa k fè manmi di l pa gen. So, m ap fè yon jès avè w kanmenm. Jere tèt ou. Mèsi anpil frè m. Pa gen pwoblèm non. Bondye ap beni w. Ok, pa gen pwoblèm zanmi m. Ok frè m. Ok. Ok, m ale rete non. Pa gen pwoblèm zanmi m. Ok. Ok. Bondye ap beni w. Ok. Bondye gade mizè m, gade mizè m, gade mizè m. Moun mwen yo, moun mwen yo, kòman nou ye la, kòman nou ye? Tanpri fè m kado bagay non. Depi m pati m pa pran anyen, Bondye a beni nou. Charite m non. Sa nou genyen? Sa nou genyen mèt ban m? Depi m pati m pa pran anyen moun mwen yo. Sa mesye sa ap di la? Sa pou nou ba w la? Ou tou sal depi maten ou nan la ou tou sal. On vye maladi deyò a. Epi w ap di sa nou gen pou nou ba w. Kisa nou gen pou nou ba w? E maladi yo bezwen bay moun? Ann ale pitit mwen, ann ale. Non, oh, talè manman. Kòman talè manman? Mwen men sansiblite w sa, sa fè maladi a. Yo di w maladi a pa egzanp pèsòn non. Pa gen moun li p ap pran non. Wi, men. Ebon w ap di talè, sa nou gen pou nou rete pou nou di a mesye a la? Fon ti reflechi manman. Imajine w yo di pou moun rete lakay, pa vre? Ok, e moun sa yo ki te deja nan lari a, leta pa fè anyen pou yo. Yo pa t gon travay, yo pa t gon kote pou yo rete. Se lari a ann di ki kay yo. Se la tou pou yo jwenn manje pou yo manje. Bon, si chak moun ki pase, ki, epi moun, yo mande moun sa yo, moun sa yo fè menm jan avèk nou. Se vre n ap kouri pou kowona, men e grangou? Ou pa konnen grangou ka touye yo? Si Bondye beni nou, li mete yon ti bagay nan men nou, ebyen si n ka fè yon jès, se pou nou fè jès la avèk yo. Paske yo pa gen kay pou yo al rete, yo pa gen kote pou yo rete, se nan lari a pou yo ye. Oke, sa nou ka fè pou yo a, ann fè l pou yo. Anben e vre pitit mwen, e vre sa w di a e sa wi, paske vrèman si chak moun pa panse avè w, leta pa panse avè w, pa gen moun ki panse avè yo, ou menm kòm Bondye met nan moun, depi w wè w ka ede l, ou mèt ede l. Poutèt sa m renmen w manmi. Bon. E. Wi pitit mwen. Etan donne ke w konnen kòman sitiyasyon ye, bagay yo pa fasil pou tout moun, e nou gen pou nou pwoteje tèt nou kont maladi a. Pwoteje tèt nou pitit mwen. Wi. E m santi jan w ye a la ou pa an sekirite. Premye sa m ap fè, m ap fè w kado sa a. Sa sa ye menm pitit mwen? Sa sa ye? Sa yo fè avè l? Ok. Sa se yon kach nen. Ok? Se yon kach nen. Wi. Ou ka mete li yon fason pou si yon moun ap pale avè w, tankou jan mwen twò pre avè w la la. Wi. Ok, si m enfekte, m te gen dwa kwaze avèk yon moun ki enfekte, mwen m enfekte, pandan m ap pale avè w pre konsa, m ka enfekte w tou. Ak kisa pitit mwen? Avèk maladi a. Maladi? M pa tande pale sa non. Viris la, kowonaviris, kovid 19. Kovid 19. Vwala. Se poutèt sa, dabò, m fè w kado sa. Mèsi pitit mwen. M konnen kòb ou t ap ban mwen pitit mwen. M ap ba w kòb la tou. Men, sante avan tou. Sa m mete nan pòch mwen? Non. Pou w itilize l, gen plizyè. Sa se youn mwen ka mete konsa. Ok? So, sa li menm, w ap annik pase l dèyè zòrèy ou, ou mete l nan vizaj ou. Lè m pral dòmi? Lè m pral dòmi, m mete l? Non, tout pandan w nan lari a la. Ok? Pou ka, si w ap konvèse avèk yon moun, donk menm ke moun nan ta estène, donk li p ap deranje w, si moun nan enfekte l ap pwoteje w. Non. Sa vle di w ap mete l ant tou nen w e bouch ou. Konsa, konsa. Vwala. Ok. Konsa. Konsa pitit mwen. Konsa. Ok. Kounye a, sa se pou pwoteje tèt ou kont maladi a, kont viris la, paske sante avan tout bagay. Kounya la, m konnen ou nan lari a ou pa gen kote pou rete. Ou gen dwa grangou, demen maten ou gen dwa pa manje anyen la. So kounya m ap fè lòt jès ki nesesè a. Kisa l ye? Se ba w yon ti lajan, malgre m pa gen anpil, men m panse, so ou nan yon peyi etranje, si m se Ayisyen, se mwen menm ki pou ede w etanke Ayisyen. Paske gen anpil nan nou ki nan peyi sa la, nou p ap travay e nou pa nan peyi nou. M ta swete chak moun fè jès la konsa. So, men sa pou achte yon ti bagay pou ka manje. Aprè sa, mwen menm mwen toujou gen ti alkòl mwen sou mwen. Ou mèt mete l nan pòch ou. Ban m ba w ti alkòl pou pase men w, pou pase nan men w. Sa se yon ti alkòl mwen toujou genyen. Wi, pitit mwen, ou fè bèl bagay. Wi, kòm men m te kole a men w, ou mèt depoze kepi a sou ou, pare men w pou netwaye men w. Fwote men w, ou netwaye pou mikwòb. Èske w konprann? Ou pa mete men w nan bouch ou, ou pa mete men w nan zye w tou sa. Oke? E mwen menm m ap fè menm jan tou paske m sot gen kontak avè w. Oke? M sot kole men m avè w. Ebyen papi. Tout bagay sa yo pitit mwen. Dakò, toujou kenbe sa nan vizaj ou, epi fè an sòt ke nan kòb m ba ou a, ou achte yon ti alkòl pou pase nan bagay ou met nan figi w la, pou ka dezenfekte l. Wi, pitit. Oke? Epi w la pase alkòl nan men w. Wi, pitit. Dakò? Pòte w byen, wi? Ale. Oke. Manmi, ann ale non, manmi. Bondye beni w. Ann ale, manmi. Se gen bon moun toujou, wi. Gen bon moun toujou, wi, Jezi. Gen bon moun toujou, wi. Bondye beni w. Bondye beni w. Ale an byen. Gen yon pawòl ki di, Lè w konnen w annafè, ou pa mache nan moman lapli, loray, gwo zeklè. Sinon, w ap pran fo lanmò. Li senp, sa vle di, ènmi w yo ka touye w e yo fè konprann ke se loray ki frape w. Se jis pou m di n, gen anpil moun ki jis pwofite de yon koz pou l aji nan yon fason l pa ta dwe aji. Kowonaviris la frajil se vre, li mande pou n pran anpil prekosyon. Pou n fè tout sa ki nesesè yo pou n pwoteje tèt nou e pou n pwoteje moun ki alantou nou yo. Men, sa m remake, anpil nan nou neglije konnen kòman yon frè, yon sè, yon zanmi ap viv nan moman karantèn nan. Pa bliye, se yon maladi ki frape nou san nou pa t prepare. E se pa tout moun ki gen menm kapasite ekonomik. Lonje men bay yon moun nan lari a pou ede l, p ap kontamine w si w fè l daprè prensip la. Tande yon zanmi k ap mande w èd pou l sove lavi l nan moman di sa a p ap kontamine w si w gen ekipman yo e w respekte distans la. Nou tout se yon sèl. E gen nan nou ki te deja pa t gen kote pou n rete. Leta pa t ko fè yon preparasyon pou sa. Donk, se nan lari a pou n chèche lavi. Pataje sa nou genyen. Tout moun ka fè byen, li pa yon kesyon de laj. E pa bliye, pwoteje tèt nou kont kowonaviris se pwoteje sante nou. Men, gen sante san nou pa nouri, se travay pou n mouri. Se vre kowona anpeche nou sere lamen, men l pa ka anpeche nou fè byen. Yon dola lè w nan nesesite gen plis valè ke yon milyon lè w pa bezwen. Se te Otantik, tèt libreri bouch diksyonè a, yon mesaj de Bravo Haïti Official. Baw!